Bon, ki moun sa ki rele m nan la? Bon, m nan konsekrasyon, epi moun nan rele m. Hello? Bonswa. Wi, bonswa. E wi, se pè Gwo Mak, wi. Sa k pase? Ah, pou batèm yo. Wi, ap gen batèm dimanch legliz la, wi. Nan pawas la. Sa k pase menm? Kòman w ye? Ah, ok, ok, ok. Se sa. Pou afè monsenyè a? Wi, monsenyè a te rele m, wi, men m wè l vle se pawas la, l ap voye m nan lòt pawas. Men m pa kwè m ap aksepte non, paske kote m ye a, m mache, li, medam yo byen sèvi avè m, yo bay losti byen pou mwen, epi m pa ka viv san medam sa yo. Epi pa gen anpil gason, pa gen anpil gason nan legliz la. Wi, pa gen anpil gason nan legliz la non. Paske medam yo, yo sèvi avè m, w a di lè Jezi t ap bay avè apot yo, 12 apot yo t ap bay, t ap komemore bagay, ou konprann, jou nan nwit lan, se konsa, ou konprann, pase men sou mwen, epi yo konn se kò mwen, ou konprann, diven an ankò, yo gentan wè se san m ki pral brize pou yo, ou konprann, m p ap kite legliz la, monsenyè a mèt fè sa l vle, m p ap kite legliz la, ou tande, mèt fè sa l vle, m p ap kite legliz la, m renmen tout fidèl mwen renmen, epi legliz mwen pa gen anpil gason. Konprann? Nan sakristi a, nou alèz. M konn sa k ap pase konsa wi. Pè Wiwi, e pa pè Wiwit non. Pè Woodboy, pè Woodboy, se li menm ki bezwen pawas la paske lè l vin legliz mwen an, l wè kòman medam yo sèvi avè m. Ou tande? Li wè kòman medam yo sèvi avè m. M a pral, bon nan pawas la m prale kounye a la. M pral nan pawas la pou li. Tande, m pral nan pawas la pou li.